Moun ki toujou grangou pa fouti al lwen. Depi l nan nesesite ou pa ka reponn pou li, l ap fon lòt jere sa. Lè yon moun renmen w pou de vre, li pa kite w doute chak semèn. Lanmou pa bay tèt chaje chak lendi. Gen moun ki renmen w, men yo pa konn kijan pou yo trete w. Lanmou san bon aksyon se pa lanmou, se konfizyon. Yon moun ki renmen tèt li tout bon pap janm kite moun jwe ak lapè l. Depi yon moun pa sansib pou lapè w, li pa renmen w vre. Nan lavi, ou pa dwe fòse ni flate pyès moun. Ou dwe avanse ak moun ki vle avanse avèk ou. Pitit mwen, nan lavi sa a, pasyans se kle. Pa kouri dèyè bagay ki pa pou ou. Bondye ap ba ou sa ou merite lè lè a rive. Pa panse lanmou sifi pou kenbe yon relasyon. Respè, pasyans ak konfyans pi solid pase "Mwen renmen ou".